Bon, kounye a kòm m te vle m te mal, kote m prale a? Ou pa konnen wòl mizik m ap jere? Oh, w ap jwe wòl mizik kounye a, mwen w ap pran mete m anndan kay la tankou manman grann? Chevali sa, bon ou konnen m fèk ap antre nan kay la ou ap soti, mi kote w prale? Non, mwen m pa ka ret anndan kay la pou ou, mwen menm, oh, m pa manman grann ou kite m nan kay chak jou nan koze mizik, mizik, oh oh. Epi mwen, lè w vin, lè w antre a, mwen m pa jwenn anyen nan men w, ki bagay sa? Mesye, konnen mizik la pa ba nou kòb demen. Non, mwen m pa nan chita pou m manje mizik avè w mwen menm. M pa nan bagay sa. Kisa w vle m fè? M pa konnen. Pa ale bebe. M prale, m pral ap soti, oh oh, m ka soti m pran lari. Waw. Lè w soti a, kote w ap lage mwen? Oh oh, m ka soti, m al fè yon ti flannen nan lari. Flannen ki bò, flannen ki bò? Oh oh, epi sou sa m pa t ka fè sa pou ou menm. Eseye pou, eseye chache yon lòt fi pou fè l pou mwen, non m p ap kapab. Sa w vle di la? Lage m, lage m, lage m. Chéri. Oh, amour. Kòman w ye, chéri? Wi, anfòm. La m ba w menm ale. Ah, chéri. Lakay ou m ta prale la wi, chéri. E pou men chéri, poukisa w pa t rele m sou telefòn anvan? M kite telefòn nan lakay. Se sa k fè m pa vle pa rele w non. Se vre, amour? Wi. Sa di mwen vle jwenn ou, w ap vin pi bèl, chéri. Ou konnen fò madanm ou fre tou. Wi, konsa. An palan de sa, chéri, ou konnen jodi a fò m ap fè ti shopping. Bagay la m vin dèyè la wi. Oh! Chéri, m kwè yè m ba w kòb amour. Oh chéri, jodi dimanch wi chéri, fò m al fè zong mwen, fò m al fè frechè. Non bebe, m kwè yè w al nan salon ou fè zong ou, ou mete grèf, sa ka kenbe grèf la byen bèl nan tèt ou chéri, ou di m kounya pou m ba w kòb pou al achte grèf pou fè zong ankò amour. Ah chéri, ou konnen fò madanm ou fre. Wi chéri se vre, men fòk ou fre men chéri, grèf la pa konn tou 3 jou nan tèt ou bebe, konprann sa amour. Oh, oh, Eden! Sa k gen la? Sa k gen la, frè m? Anfòm wi la. Yo, men, kote w prale m avè w fre konsa? Konnen n ap jere machandiz yo. Gade, lòt semèn nan gen machandiz k ap vini, tande. Ki machandiz w ap pale de la, la? Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, monchè, ou konn ki sa l ye deja, w ap di sa, men. Ou konn sa l ye deja. Yo, poko, kòm ou konn ap ban m yo, di m non kote w fè yo menm. M ap tande de machandiz, ki komès w ap fè? Ay, kounye w ap mande pou yo. Gade, demen si Dye vle ap gen machandiz k ap vini, tande. Yo, se bagay pou bòs, bagay pou kay bay sa m pa nan non papa. Gade, m avè w zanmi vre papa yo. Gade, pa nan bay sa non frè. Gade, ban m di w yon bagay. Se swa l wi oubyen l non. Baz, se pou sa m te jalou papa. Depi de jodi a nou ka pa pale ankò frè. Pa pale ankò? Ou ka bon aprè? M avè w nou byen vrèman vre menn. Yo, wè nan lari a menn. Wi. M jèn ti gason toujou menn. Lavi a long devan m menn. Baz, se konsa menn, m ap tou ale frè paske nou pa ka rete pale anpil menn. Epi gade papa. Cheri, pa nan tout bagay sa yo, mwen wè jan w fre, nèg ki byen bagay, pa nan tout bagay sa yo, cheri ou konnen fò madanm ou fre. Non bebe, se pa konsa ke paske m renmen w oblije ap ap se pa konsa bebe. Sa ou cheri ankò ankò bebe. Waw. Cheri, m 3000 pèso la, ou pa oblije ba w 2000 pèso non. Atan, rès la m ap kite l si m gen pwoblèm pou m ka jere tèt mwen ok bebe. Oh cheri, sa pa ka fè anyen. Non bebe, fò gen pasyans pou mwen tou cheri. Ah cheri. Men amour konprann sa, e si m petèt fè mal oubyen m gen pwoblèm cheri? Pa bliye tou cheri, m gen yon rès kòb, mwen m gen yon rès kòb pou m bay. Sa pa ka fè anyen. Pou m fè zong, pou m achte, pou m met grèf, sa pa fè anyen cheri. Men, ah ok bebe, m ba w, m ba w bebe. Cheri ou wè l ap pase nan mwen. Chita cheri. Amour kite m. Dakò. Dakò n a pale amour. Enben ok. Ok. Yo, men, ou baz vre, men pa konsa men. Men yo, m ap tou ale wi men. Non baz, m ale frè men. Yo. Si w vle, demen se yon n ap nou la vin travay men. Yo, yo men, bon m kenbe l pou ou men, men apre w di m pran l non m ap sere l pou ou paske m pa konnen. Yo, n ap pale papa. Ou pa wè m di frè. One love frè. Ok. Apre kòb sa w ka mouri aprè tande. Yo, lanmò fasil menn. Si lanmò fasil, w ap gentan konnen tande. W ap gentan konnen. Chyen ban m 2000 goud l ap di m l ap tann mwen desizyon l. M jèn ti gason, m se panse m pral mouri pou nenpòt ti grimas lajan men. On jèn ti gason tankou m menn m pa konprann non baz. Ban m pran l m al depoze la pou misye. Mesye o! Pou li menm li konnen m renmen l vre. Tèt mawozo a m ap kale. Lòt bagay, la pou l ban m ti kòb la, la voye di lòt bagay. Ah! Men se kòk frè m gentan ale la, li pa vle ret nan kay la menm non mezanmi. Epi mwen menm li pa vle m soti deyò. M pa konn kisa pou m fè avè l. Sista! Sa k gen la sista? Sa vle di m te gentan soti granmaten la, m te gentan ap chache w nan kay. Sista, ban m di w. M ap chache m nan tout kay la, mwen nan tout lari a m ap chache fanm. E vre? Yeah. E mwen menm ou kite m chita la anndan kay la san pran lari. Kòm kite w chita nan, kote ou gen pou ale? O fò m soti tou frè, paske mwen m bezwen ti mennaj tou mwen menm. Soti al ki bò? A fè kisa? M bezwen ti mennaj mwen menm. M pa ka rete la konsa. Kisa? Bezwen ti mennaj? Wi. Gade, wè mo sa? Retire l nan bouch ou. Kòman pou m retire l nan bouch mwen? M di w retire l nan bouch ou, w ap vin di m. Ebyen dakò, pa gen pwoblèm. Tout sa m vle, ou vle. Wi, dakò, m gentan dakò. Epi tou, ou ka fè san m tande, m wè si m pa sot anndan la, m ka fann ou a kout pye. Ok. Fò w bezwen yon ti mennaj. Sa k gen la? Koze, bon bagay wi menn. E madanm ou? Monchè, ti fanm sa menm te ka di w manzè ap fè mouton vann pa gwo zanmi m. Wè sa m di w la menm. Alèz. Monchè manzè menn, pwoblèm manzè gen menn. Vrèman. M mèt ba manzè 10 000 kounya menn, pou mwen se yon pay moun ou ba li. Rezon. Manzè on grèf pa ka fè l 3 jou. Dezyèmman ankò, manzè vin nan salon ap manje fo zong. Fo, fo, plis cheve. Pa konn sa yo la? Yeah, yeah, yeah. Yeah, man. Bagay yo met nan, bagay yo mete byen long nan je a, man. Wè sa m di w la? Twazyèmman ankò, manzè ap pase kè, wè sa m di w la, man. Se ke manzè, manzè pa fè, pa dwe fè, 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 fè. Oh, sa va Christina? Sarah! Kòman w ye? Mwen anfòm cheri. Oh, sa k ap fèt? M la pitit. Oh, mwen la, ou pa di m sa k fè kè m kontan konsa. Sa k pase w la menm? Pitit, m gon mawozo nan men m la. Kisa w di m la? Plimen. Plimen w ap plimen tèt li. Pou li menm li panse m renmen l. Tèt chaje! Ou menm, pale m de ou menm de ti manzè la. Yo, ti manzè pa m nan, ou konnen m chante mizik. M te remake ke m pa gen tan pou manzè. Men, manzè pa konprann mwen, li pa konn se sakrifis m ap fè pou li, pou m ka ede l, paske se mizik la k pral ban m lajan demen. Ok. Yo, tout sa m fè, manzè ap fè enterese, jalou, men, ou wè sa m son l ap di m gen lòt fanm, pandansetan e pa vre, manzè ap fè m pase mizè, l ap fè m soufri, lè m ba l kòb pou l fè manje nan kay la, li vle l pa vle fè manje an, paske li di m pa gen tan pou li. Lè m kouche ansanm avè l, lè m vini, wè, lè m vin sot nan stidyo, pou m ta fè yon ti dòmi, se lè sa li vle ke pou m satisfè l. Bon, m fatige, m pa ka satisfè l. Men nan ka sa, kisa ou vle m fè, papa? E ou menm, ban m zòt la. Oh, e pa konsa m gen youn lakay la, chak jou l leve m tande l nan koze mizik, li leve kite m kouche sou kabann la, li pati, lè l vini, mwen ba li pa vini avèk anyen pou li menm, li konn se mizik li a m ap manje. Mwen m pa nan bagay sa pitit mwen. Kare. Mwen lòt semèn nan lè m mete l deyò ya di e mal mal e mwen e deyò m ap mete l mwen menm. Pwofite avan w konnen. Epi an menm tan cheri mwen twè la la lè m fin anvan m mete l deyò m pral chache yon ti mennaj mwen. E vre m ap ret konsa? Wa chèche youn mwen. Pou m chache youn pou ou. Monchè m te ka di w nan menm sitiyasyon nan menm sitiyasyon avè m mèt la. Sa m di w la, paske fanm sa menm li l ap fè m depanse menm. Monchè, m pa ka di w anyen menm, paske se yon 500 goud m t ap mande w la, bon 200 goud m te ka fè yon ti kè pou nou la, bon, ou nan menm sitiyasyon avè m, m pa ka mande w anyen. Ba yo dwòl, ba yo dwòl la. Premye kadje menn, m vin kanpe, gen nenpòt de twa minit, m pa yon grenn fanm pase menn. A yon grimas. A, epi gen kadje m pase menn, fanm pase tankou madan Sara k ap veye diri menn. A, to m ale menn. O, sa k ap vin la? E pa Mito? Gad ouvè zèl misye. Yo! M-I-T-O. Sa k gen la frè? Kat nèt, nou la frè. Depi w kanpe la nèg kouri dèyè fanm ou kanpe la frè. Ou di menn, apèn m ap veye la menn. E pa dat m kanpe la non menn, menm yon grenn fanm pa pase non menn. Yo, sa rete sa toujou pèdi tan, pèdi tan pou fanm menn. Ban m di w, fanm se souf mwen baz. Ou tande sa m di w la menn, souf mwen. Si yon moun pa gen souf èske w ap ka viv? W ap mouri. Yo. Wap di wi banm di sa menm. Menm lè gon pwovèb ki di pwofite avan w konnen. Yo si pa renmen ou ta vin konnen w renmen avè manman ak pitit oubyen de kouzin menn. Kòman wap kanpe? What the fuck de manman, de pitit. pitit, de kouzin, m pa bezwen konnen. Dayè, lè yon pitit grangou l manje, se pa vant manman ki plen. Lè yon manman manje, se pa vant pitit la ki plen. Ou konprann sa m di w la? Dayè tou, chak fanm, yo gen gou pa yo. Ou konprann sa m di w la menm? M pa bezwen konnen bagay konsa w di m la. Yo, Abibi, men gras sa pou nèg, pou mwen avè w 2 zanmi men nou leve ansanm men. Yo, m pa ka vle mal mal rive w nan bagay fanm sa men. Yo, bagay mal pa rive m monchè, pa gen bagay sa menm. Yo, m swete w fè menm jan avè m men, ou pa koman m relax mwen men. M santi m ap viv byen men. Ou pa janm mande m si m konbyen fanm m genyen, w ap pale, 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 pale. Di m de ti menaj ou ta pran ou toujou ap di m renmen anpil avè m. M bliye di w bagay konsa menm. Ti fanm nan menm. Yo, m chaje menaj wi menn. M chaje fanm wi, kiyès ladan yo? Ban mwen. Sa w di m ki pa viv isit la ki pou rantre nan yon semèn nan sa konte. Oh! Yo, manzè ap vini menn. Men manzè ap vini menn. Manzè twò jalouz, m pa ta renmen l vini menn. Yo, w a vini menn. M pa ta renmen manzè vini. Si w renmen yon fanm menn kenbe fanm lan menn, byen di menn pa nan bagay vakabon 3 4. Yo, sa yo pa gen anyen ki di nan yo menn. Wè m di w nèg renmen bite menn. Konn sa m di w? Si m bite agoch, fò moun ka kore m. Si m bite adwat, fò moun ka kore m. Si m bite devan, fò moun ka kore m menn. Kounya la menn, m pral viv avèk yon sèl fanm, dè ke l vire do l ale m al fè figi m fennen. Cheri, ale kite m al. Non monchè, pa gen bagay konsa menn. Wa di menm ou pa gen menm nan menm. Ou pa gen? Mawozo e menn. Mawozo e menn. Ou pa gen fanm menn. Yo, m poze menn, m alèz konsa menn, m santi m byen. Ah, monchè menn, pa fache menn. Yo, m ap konseye w tande menn. Antouka menn, m ale wi papa bay fanm sa. Gade, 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 m ap konseye w. Pa chache gen yon sèl tande menn. Bon m pa gen m ap fin mache gen yon sèl. Gade, sa ka rive menn. Mwen m yon epòk, lè m te fèk t ap leve menn. Yo, m fè tout flannè tou sanble menn. Baz, vi sa yo pa gen anyen nan yo tande, si yo te bon papa m tap gentan rich nan yo deja. Monchè, ban m ale tande menn. M pral poste m yon lòt kote menn, pase katye sa menn, pa gen redi menn. Pa gen pwoblèm menn. Yeah. Yeah menn. Yo menn mwen, m ap fouti rete la toujou tande papa, m ale menn. Djòp w, djòp w. Yeah menn. Ok menn. Se son bagay m pa ka konprann. M kwaze Deson, misye ap pale m de dil, machandiz. M pa ka konprann bagay sa. Kwaze avè Ziko, fanm ap fè l pase mizè. Men Watchoupi ankò menm se konsèy l ap ban m. Nèg yo pa ban m yon bon konsèy menm non pou ede m. Se son bagay m pa ka konprann menm non. Tout zanmi m gen, se move konsèy yo ap ban m. Bagay sa m pa ka rete kenbe l pou kò m non. Antouka ban m ale, bagay sa yo m pa. Yo tann boulvèse tèt mwen, ban m ale menm, paske m pa konprann mwen menm. Bonsoir mademoiselle.